Depi se moun k ap antre nan 5 mèt 50 Bedjine, m ap ba w repons. M ap ba w repons. E zanmi pèsonèl ou? M ap ba w repons. Paske ban m ba w byen, si Jidit pa t on bouzen, li pa t ap vin defann bouzen. E zanmi pèsonèl ou? Paske se bouzen defann bouzen, vòlè defann vòlè. Se konsa rezo a ye kounya. Cash, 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 ban m di w yon bagay Cash. Cash, ban m di w yon bagay Cash, Cash. Se menm bagay w ap repwoche medam yo w ap fè la. Men sa m vin fè menm. W ap repwoche yo. Paske medam yo pa konn limit yo. Non, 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 tande. W ap repwoche yo paske y ap denigre yon lòt moun, an menm tan tou, pandan w ap repwoche yo a, w ap denigre yo tou. Men sa se klè fò m fè l. Men m te di nou m ap fè l. Non. M pa ka pa fè l. Tande. Yo pa konn limit yo. Etanke fanm, yo pa konn limit yo. Bedjine pitit fi w, Cash? Bedjine se madanm mwen. On moun ou nan polemik ansanm avè l, li pa janm reponn ou yon jou, tout voye ou voye vwe, li pa janm reponn ou. Men non, se pa posib menn. Fi a rete sou yon rezo, l ap fè ba, l ap fè voye moute l, l ap fè koupe lage l nan zen li. Kounye a yo tout pran do tifi a, se kòmsi yo gon pwoblèm a tifi a. Tifi a te sipoze drive nan fatra yo tout pase drive a, epi pou yo te kapab jwenn dosye de li, pou yo te ka di plis kaka. E pa, e pa, e pa, se pa, se pa Bedjine ki te voye Anie Alerte al koupe a Mikaben. Pa kriye non, pa kriye non, ki te voye Kadilak, se pa Bedjine ki te voye Kadilak al koupe Rutshelle, al koupe Blondine Ferdinand. Oh gadon lanmou nan nivo sa. Se grav! Adje. Jounen jodi a la si nou gen pwoblèm ak Kadilak, rezoud pwoblèm nou avèk Kadilak. Bedjine pa gen anyen pou l wè ansanm avè nou. Kadilak pèdi fanm lan wi. Kadilak kenbe 3 medam sa yo, li detripe yo anba kout bwa. Kounye a men y ap vin, y ap vin, y ap vin defann nan mouda Bedjine. Kite mesye a pale. Bwa nan mouda Kadilak, Bedjine, bwa nan mouda Bedjine. Poukisa nou pa pale de Kadilak? Kadilak bay Annie yon pitit li pa okipe l. Poukisa nou pa pale de Kadilak? E fanm parèy nou li ye. Yo menm k ap pale Bedjine la. Yo gen mari lakay yo. Yo gen mari lakay yo. Yo gon nèg sou kote y ap konyen an kachèt. Mezanmi tapote pataje, tapote pataje. Se Kite Cash pale. Lè w ap gade yon seri de medam Oh, m ap bay Cash pale, monchè. Yo pran pòz entèlektyèl yo sou rezo a, yo pran pòz se yo menm ki tchichi, se yo ki pi konn pale, yon seri de voksal, yon seri de fanm ki chaje pitit san papa nan men yo. Kisa Bedjine fè nou? Sa Bedjine gen avè nou? Tout pale nou pale wè l janm reponn? N ap vin di Bedjine nan polemik avè nou. Sa, kisa Bedjine te di nou nan polemik? Gade yon tenten mesye. Eh, w ap fè kè wi men. W ap fè kòlè konsa. Talè Mike, talè Mike, talè, talè. Pou kantite pwoblèm yo bay Bedjine sou rezo sa. Si Bedjine te nan plas Anie Alerte, ou panse l te ka sipòte? Ou pa wè Anie Alerte, yon sèl ti bagay yo met de li la, li mande anraje sou rezo a? Rutshelle, yon sèl ti bagay yo di de li, li kite pran mikwo pou li lap pale kaka. Men Bedjine pi fòt pase yo, Bedjine gen kouraj pou l sipòte. Ou pa tout kaka nou di de Bedjine, li pa janm vin ba nou repons. Se pa konnen li pa konn wout rezo a non. Eskize m wi mezanmi, moun ki sou live yo. Ke Judith, Madam V, Rutshelle, Anie Alerte, Blondy Ferdinand al lave bounda yo. Kite mouda Bedjine an repo. Nou genlè pa konn se, nou genlè pa konn ak ki dwèt pou n lave mouda nou. Bann salòp sal. Al lave mouda nou. Bay kadilak bwa kale kite do Bedjine an repo. Cash, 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 cash. Cash, Kounya lè w vin di sa la, kiyès ki pral ba mesaj la la menm? Y ap jwenn koupe lage a cheri, y ap jwenn li. Y ap jwenn koupe lage a. Ba moun la, ta nou gen koupe lage, rele moun yo. Non, gen blogè anba live la, gen blogè. Gen blogè. M pa gen blogè pitit, live mwen twò piti, m pa gen blogè. Se konsa pou pale avè yo. E pa live sa yo konn gen blogè. On seri de ti sina, on seri de ti sina ki pap lave bouda yo, yo fè tout jounen sou rezo ap pale kaka, pale Bedjine mal. Cash.